Se avèk anpil plezi ke m ap entwodui premye entèvenan senkyèm edisyon CK a, Cassandra Honorat. Cassandra se yon grann dam ayisyèn e yon ajan chanjman ki kwè nan ekite ak egalite pou tout moun. Cassandra genyen plis pase 20 tan eksperyans nan diplomasi, jesyon ak edikasyon. Cassandra te etidye relasyon entènasyonal nan INAGE ann Ayiti ak nan Florida International University, FIU, isit Etazini. E nan Norwich University, li te gen yon metriz nan diplomasi ak yon spesyalizasyon nan rezolisyon konfli. Cassandra se yon zanmi ke mwen apresye anpil, ki plen sajès ak lanmou pou peyi l. Li gen yon konpayi ki rele Dialectech, kote li menm ak yon seri de lengwis kalifye ap ansenye lang etranjè a granmoun e timoun. Cassandra ap viv Washington DC depi 2017, kote li ap travay tou pou Foreign Service Institute. Nan sant fòmasyon sa a ki pou Depatman Deta Ameriken, Cassandra ap ansenye lang ak kilti etranjè a diplomat e anplwaye sèvis etranjè ameriken. Nan sant fòmasyon sa a ki pou Depatman Deta Ameriken, Cassandra ap ansenye lang ak kilti etranjè a diplomat e anplwaye sèvis etranjè ameriken ki p ap prepare yo pou yo al travay nan lòt peyi. Sijè ke Cassandra te trete nan senpozyòm nan ane sa a se Diplomasi kiltirèl, yon zouti pou fè pwomosyon aspirasyon ayisyen aletranje. Bòn odisyon. Èske rapidman, e nou pral fè konvèsasyon, e byen si ke piblik lan, yon fwa ke nou gon kesyon, donk aprè yon trantèn de minit, n ap gen opòtinite pou nou poze kesyon. So if you have any questions in regards of anything she's gonna say, please, you know, write it down and after about 30 minutes, you'll have a chance to share. Ok? Madam Honorat, ankò yon fwa, bonswa e byenveni. Èske ou kapab di nou kisa diplomasi kiltirèl lan ye? Konsèp cultural diplomacy, kisa sa ta vle di? Dakò, ankò yon fwa, m ap di w bonswa Ricardo, m ap salye tout moun ki la, tout moun ki nan sal lan, ki live, m ap salye tout moun ki sou Zoom lan. M ap remèsye Farah pou envitasyon sa a, m ap felisite li avèk tout moun ki responsab òganizasyon sa a. Mwen konnen se anpil travay pou mete yon evènman sou pye, donk mwen salye li byen ba. E kisa ki diplomasi kiltirèl lan? Mwen, anvan mwen di nou kisa ki diplomasi kiltirèl lan, li pi enpòtan pou nou pale de diplomasi kareman, wi. E diplomasi a, se yon ansanm de politik, yon ansanm de deziderata yon gouvèneman, se kijan gouvèneman an li atikile politik entènasyonal li. Se sa diplomasi a ye. E kijan li defann enterè li, e kijan li echanje, ki relasyon li genyen avèk yon peyi oubyen avèk plizyè peyi. Donk, si nou kapab defini diplomasi an, se sa li ye. Kounye a, anndan diplomasi an, gen diferan kalite aspè nan enterè yon peyi. Wi, donk, aspè kiltirèl la, se li menm ki enterese nou jodi a. Donk, diplomasi kiltirèl la, se pa yon bagay ki nouvo, se yon bagay ki la depi dikdantan. E aspè kiltirèl anndan diplomasi an, se sa nou ka rele an angle soft power. E soft power a, se yon fason yon peyi echanje avèk yon lòt, konvenk yon lòt, aprann de yon lòt, san l pa itilize fòs. Wi, donk ou kapab konvenk yon lòt peyi oubyen ou kapab echanje avèk yon lòt peyi de diferan fason. Ou kapab gen echanj komèsyal, echanj ekonomik, echanj kiltirèl. Donk diplomasi kiltirèl la, se yon seri de zouti ki a dispozisyon yon Leta pou li kapab dekouvri yon lòt, konnen yon lòt, konprann yon lòt. Okay. She's done. Just waiting for you. Yeah, the mic. Ok, vwala, ou resevwa nou trè byen, pa vre? Trè byen. Ok, pafè. Nou menm nou vle fè sèten ke nou tande w, paske nou pa vle rate okenn bon bagay ke w ap di la, patikilyèman pou nou menm k ap travay nan sektè maritim. Konprann sa? Donk li fondamantal pou ke nou tande tout sa ke w di. Donk se te trè byen, mèsi paske w echanje avèk nou kisa lide, konsèp e diplomasi kiltirèl lan ye. E èske w kapab di nou alò kijan diplomasi kiltirèl kapab kontribiye nan imaj yon peyi, oubyen nan pèsepsyon ke peyi a pwojte vè lòt peyi? Kijan sa kapab fèt? Bon, e premye bagay mwen kab di, se sa ki fondamantal, ki pi enpòtan an, se ke nou pa ka separe diplomasi kiltirèl lan de yon definisyon jeneral de diplomasi yon peyi. Diplomasi kiltirèl lan, li pa kapab yon bagay ki izole, pa vre? Donk, si kounye a yon peyi, yon peyi ki kanpe, yon gouvènman, an nou kite mo peyi an, an nou pran tèm espesifik yo. Yon peyi ki fè youn, ki genyen nan tèt li yon gouvènman ki fonksyone. Nou sanse, si nou nan yon demokrasi, nou bay moun sa yo yon manda. Nou ba yo yon misyon pou yo ranpli nan non nou. Gouvènman sa a, se li menm ki dwe defini diplomasi peyi a. Anndan diplomasi jeneral sa a, li pral genyen diferan aspè. Li pral gen aspè ekonomik la, li pral gen aspè komèsyal la, li pral genyen tou aspè kiltirèl la, elatriye. Donk, kijan yon diplomasi kiltirèl kapab monte tèt yon peyi? Li pral depann de kijan diplomasi sa a li eksprime. Kilti yon peyi, se pi gwo richès peyi a. Kilti yon peyi se ekspresyon popilasyon an, se memwa yon sosyete. Kilti yon peyi se jan ke nou eksprime istwa nou. Se jan ke nou eksprime batay nou, lit nou. Se jan nou danse, se jan nou manje, se jan nou penn, se jan nou koud rad, se jan nou antere moun, se jan nou marye. Donk, kilti nou se pi gwo richès nou. Donk, kilti sa a, se yon bagay ki vandab. Kilti a, se pi gwo reprezantan nou. Dakò? Donk, an nou pran yon gwo manifestasyon kiltirèl tankou Kanaval Ayiti, pa egzanp. Se yon gwo manifestasyon kiltirèl ki reyini m kapab di twa ka Ayisyen, sinon prèske tout Ayisyen, nou renmen li, nou renmen danse kanaval. E kijan ou kapab pran kilti sa a, ki enpòtan pou tout Ayisyen, kijan ou kapab pran l pou transfòme l an yon machin ki kapab yon mekanis de devlopman? Kijan ou kapab itilize l, ki pwogram ou pral mete sou pye lè epòk kanaval lan, pa egzanp, pou atire touris anndan peyi a. Sa se wòl misyon diplomatik ke w genyen atravè lemonn lan. Anndan misyon diplomatik lan, genyen yon atache kiltirèl. Atache kiltirèl sa a, se yon moun ki fè dèzetid pou l kapab jere yon seri de dosye, pou l kapab devlope yon seri de relasyon avèk peyi kote l ap reprezante Ayiti an. Wi. Donk, atache kiltirèl yo nan tout anbasad Ayiti yo atravè lemond lan, se wòl li pou li transmèt dabò dosye kiltirèl ke gouvènman ayisyen an li genyen. E pou yo transfòme echanj kiltirèl sa yo an yon bagay ki vin yon gen, ki vin yon bagay ki bon pou peyi an, k ap mennen touris, non sèlman touris etranje, men nou menm ki deyò tou, e k ap rantre nan peyi an. Lè nou rantre, kijan nou transfòme l an yon devlopman? Lotèl fonksyone, restoran fonksyone, moun k ap lwe machin nan, li fonksyone, chofè gid la, nou wè mwen granmoun, m ap pale de chofè gid, se yon bagay ki pa egziste Ayiti ankò. E chofè gid la, li travay, li fonksyone. Donk, machin ekonomik lan, li fonksyone. Donk, mwen panse ke se nan yon fason global, mwen pa vle monopolize konvèsasyon an, Ricardo, nou se yon echanj n ap fè. Mwen panse ke se premye jan ke diplomasi kiltirèl lan, li kapab sèvi nou. Alò, m ta pral mande w sa, m te vle mande w sa. Èske mentenan, paske konsèp lan yon ti jan parèt lwen atis yo. Ou konprann sa m di w lan, li ta aparamman vle sanble zafè Leta a, e se politik piblik Leta a, se sa li ta vle sanble. Èske gen yon fason kote ke kreyatè yo, atis yo, pwodiktè yo, yo kapab yon pati prenant nan yon devlòpman e diplomasi kiltirèl sa? M pa konnen èske w konprann mwen trè byen. Non, mwen konprann ou trè byen. E kesyon lan, li swiv sa, e li swiv repons ke m sot bay lan. Donk, atis lan, sa vle di ke tout moun ki se, nou menm, mwen menm mwen pa yon atis, donk mwen se yon konsomatè d'art, men nou gen moun ki se pwodiktè d'art. Donk, atis la, se yon pwodiktè d'art de tout tip d'art ke li ye. Li menm, se li menm ki se enstriman esansyèl de diplomasi kiltirèl lan. Paske gouvènman an, li mete sou pye yon seri de prensip, li mete sou pye yon seri de politik pou di, men ki kote mwen vle mennen kilti peyi mwen, men ki jan mwen vle kilti peyi mwen sèvi mwen, e avèk ki moun ou pral fè l. Se tankou ou vle ouvri yon restoran, Ricardo, hein? Ou gen plen kòb nan pòch ou, ou gen anpil volonte, men ou p ap ka fè restoran si w pa gen yon chèf ki pou vin fè manje a. Donk, an nou gade atis la, se chèf nan restoran kote n ap vann kilti ayisyèn nan. Donk, li enposib san atis lan. Atis lan, gouvènman yon peyi, ansanm ak sosyete an, an nou pa meprize wòl sosyete sivil la. Se pou nou sispann chita tou, pou nou mete tout bagay nan yon grenn panye gouvènman. Gouvènman an, li genyen yon asosyasyon, an angle, yon partnership avèk yon sosyete sivil, tou pou li mache ansanm. Donk, atis la, se li menm kounye a ki pral anbasadè kilti ayisyèn nan, tout kote li pase, atis yo, kit se mizik la, se dans la, se fòlklò a, se teyat la, se komedi, se chante, se konpa, se film, hein, tout ekspresyon, se penti, se eskilti, tout ekspresyon atistik nou, dakò? Atis la, li se anbasadè nou. Donk, lè n ap òganize nan New York, Senegal, Dakar, Abidjan, nan peyi Emira yo, nou gen misyon ayisyèn jis nan Emira yo, lè n ap òganize yon jounen kiltirèl ayisyèn, nou pa kab fè l san atis lan. Donk, atis la li menm, pwodiksyon li, non sèlman li se fyète nou nan yon sans abstrè an menm tan ke reyèl, men pwodiksyon an se pwodui ke nou pral vann pou nou di men Ayiti. M pa konn si m reponn kesyon an. Non, mwen konprann trè byen, mwen konprann trè byen, men tèlman m anvi wè mwen konsèp la k ap materyalize, yon echanj prale mennen vini ant antite ki sipoze gen plan e kesyon diplomasi a e aktè yo, e sètadi atis yo, etsetera. Paske ou wè tankou jan w sot di l la a, se ke ann ta di ke gouvèneman an ta di, bon, li gon politik li devlope, e politik lan se vann kilti li. Èske gon dinamis lan ki egziste, yon ale mennen vini ki egziste ant mwen menm ki son ekriven, ki klè, klè kominikasyon, mwen konnen ke oke, mwen son enstriman de pwopagasyon pou kilti mwen, e men ki estrikti ki an plas pou pèmèt mwen ka veyikile kilti sa. Se sa m ap chèche un petit peu. Poukisa? Mwen genyen petèt des producteurs nan sal la, m kab gen des artistes k ap tande nou an liy, ki ka di oke, vwala ki sòt de dinamik ki ka egziste antre moun ki se, ki dwe mennen e antre moun k ap vann kilti lan e moun k ap planifye pou kilti lan vann. Èske m fè, ou konprann sa? Wi. Donk, Bon, m ap eseye reponn, alò m ap di w jis yon ti pwen, yon ti pwen dòganizasyon. De tanzantan vwa a rantre sòti, men mwen kwè ke mwen sène kesyon ki swiv lòt kesyon ke w te genyen an. Nou fin pale de aspè gouvènman an, ke li menm li gen responsabilite. Se yon gouvènman ki pou defini politik, tan enteryè k eksteryè don peyi. Dakò? Yon endividi pa kab fè l. Se sa k fè nou vote de moun ki pou reprezante nou. Kounye a, atis la, nan menm lojik ke w ap pale a, Ricardo, atis la, li genyen yon responsabilite dòganizasyon. Sa vle di kisa? Mwen gen yon gouvènman anfas mwen. Li ap aji nan yon fason ki pa defann enterè mwen. Èske chak grenn 12 milyon Ayisyen kapab monte o kreno, monte nan mikwofòn pou li eksprime mekontantman li? Ki jan pou li eksprime li pou l genyen, pou l kreye li menm yon soft power? Paske sosyete sivil lan tou, li gen yon responsabilite dòganizasyon. Dakò? Mete nou ansanm si nou se de moun ki vle defann menm tip denterè. Dakò? Donk si se atis nou ye, ki jan nou pral fè vwa nou monte? Ki tip dòganizasyon nou pral mete sou pye pou nou di nou enpòtan anndan sosyete an, men sa nou bay, wè, pandan ke nou gen gwo pwoblèm ekonomik, nou gen gwo pwoblèm politik, nou gen gwo pwoblèm sekirite, yon bagay ki konstan, se ekspresyon yon pèp. Sa a, nanpwen anyen ki kapab antrave l e nou remake ke plis nou nan di, plis sitiyasyon peyi an li terib, plis ekspresyon atistik lan li fò. Se paske nou pa gen lòt kote pou nou eksprime nou, epi se paske nou se yon pèp ki rich, nou se yon pèp ki ekstraòdinè nan istwa nou, nan sa nou kontribye nan mond lan. Dakò? Donk, nou eksploze. Nou se Ayisyen, nou an pèpetyèl eksplozyon kiltirèl. Se yon bagay ki nan ADN nou, li nan san nou, nou pa kab defèt nou de li. Donk, sa mwen kapab di, de kote atis lan, ki jan pou relasyon an dinamik, pou ke se pa yon relasyon pasif li ye, kote ke m se yon atis, m chita, m ap tann minis kilti, minis touris pou l ap kontakte m, mwen menm tou se pou m vann tèt mwen. Mwen menm tou se pou mwen egziste nan yon gwoup, pou m pa fè, pou m pa fè solo, paske pèsòn, pèsòn pa yon zile, pa vre? Nou dwe egziste anndan lojik antant yon gwoup, ki jan nou pou vwa nou genyen plis fòs. Pa vre? Gen, m gen yon kouzen mwen ki, sa gen kèk lane, li te fè m yon ti leson trè senp. Li di lè ou pran chak dwèt nan men ou, vrèman chak dwèt nan men ou pa gen yon fòs reyèl. Li trè fèb. M pa kab leve yon malèt avèk yon, sitou malèt ayisyen, nou pa kab leve l avèk yon dwèt. Men li di, li di lè ou mete men w, dwèt yo nan yon pwen, enpak ke w kapab fè a li konsiderab. Donk, an nou konsidere, an nou pa fè bann apa, chak moun gen ti groupiskil, chak moun ap fè yon bagay, An nou defini anndan sektè prive, anndan sektè, anndan sosyete sivil lan plito, an nou defini ki jan ke atis la li menm, ki jan l ap reyini l pou vwa l ka gen plis fòs. Mwen, èske, èske. Wi, mwen konprann trè byen. Mwen konprann trè, trè, trè byen e m panse ke se yon trè bòn konvèsasyon sou yon sijè ki ta sipoze enteresan. M ap fè yon agiman e w ap di m si l bon. Paske si l bon, m pral vann atis yo li. Ok? Tande sa m di w la? All right. Èske m ta ka fè yon agiman ki di lide pou ke atis ayisyen nou yo kapab aksepte kòm de pwofesyonèl an swa, yo lejifere sa, gen lwa ki fèt sou sa. Lide ke dwa dotè ta sipoze enpòtan, piske pwodiksyon ke m fè yo ta sipoze genyen yon jan pou ke mwen si ke m gen dwa sou li. Èske nou pa ta di atis yo dwe pran sa kòm yon agiman pou di Leta a, si w fè l konsa, n ap pwopilse la diplomatie culturelle mieux? Èske deklarasyon sa ta kòrèk? Ban m di l yon ti jan ki pi senp, m te eksplike l. Èske dwa dotè avèk atis yo konsidere kòm pwofesyonèl pa yon meyè mwayen pou n pwopilse la diplomatie culturelle? Ok, alò sa, e ou konnen mwen yon ti jan anmèdan paske se pwofesè m ye, donk mwen pral, m pral, pwen sa ke w avanse an, li ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan, men anndan kesyon lan gen 2 volè. Kesyon, an nou gade dabò kesyon de yon, kisa ki yon atis ki pwofesyonèl. Dakò? Gen yon jan, gen yon jan ke li defini ki trè senp. Yon atis ki konsidere tèt li yon atis pwofesyonèl, se yon atis ki viv de pwodiksyon atistik li. Pwodiksyon atistik li, se li k fè l viv. Li pa, li pa yon moun ki se yon medsen, yon enjenyè, yon pwofesè nan vi prive li, epi 2 fwa pa semèn l ap grate yon ti gita lakay li pou yon zanmi. Li se yon atis tou, men li menm li se yon amatè. Donk atis pwofesyonèl lan, li viv de pwodiksyon atistik lan. Kounye a, an nou ale nan kesyon dwa dotè a Ricardo, sa a se yon bagay, yon lòt bagay fondamantal. Dwa dotè a, se yon seri de lwa ke gouvènman w dwe pote devan, dwe kreye pou pwoteje pwodiksyon sa. Dakò? Donk sa vle di, mwen ekri yon liv, dakò? Liv lan li ekstraòdinè, gen yon lòt moun ki deside li pral plajye, li pral kopye mwatye liv lan san li pa ban mwen kredi pou sa. Gouvènman an, se wòl li pou li pwoteje atis yo. Tout atis. Se pa sèlman yon atis pwofesyonèl ki pral pwodui yon bagay ki gen, ki yon atis amatè kapab genyen yon zèv ki pral genyen yon dwa sou li tou. Dakò? Pwofesyonèl lan ankò plis. Donk, dwa dotè a, se responsabilite gouvènman an, men se responsabilite paleman an. Dakò? Paske egzekitif lan, nou pa pral fè yon deba politik, nou se pa yon diskisyon politik n ap fè jodi a, men egzekitif la, li gen yon wòl byen espesifik, le rôle de légiférer, wòl pou fè lwa ki pou pwoteje sosyete an, se paleman an. An nou retounen nan òganizasyon sosyete sivil la. Dizon ke mwen menm avè w, nou deside nou pral fòme yon asosyasyon dekriven. Nou genyen 500 ekriven ayisyen atravè lemonn nan asosyasyon nou an. Nou gen dwa nan yon peyi ki fonksyone, solisite dè zodyans avèk dè parlemantè pou nou di, men deziderata nou, men enkyetid nou, zèv nou yo pa pwoteje. Sosyete sivil lan la pou li òganize, pou li fè yon enpresyon, yon enpak, yon mo pi fò ke m ap chèche, li menm, li menm, li menm dwe fòse parlemantè a fè travay li, men sa nou bezwen, parlemantè yo li menm, yo dwe fè lwa yo. Absoliman. Vwala, vwala. Ebyen, se te, se dènyè kesyon ke m ta pral poze w, ke m santi e ou kòmanse touche, se kijan sosyete sivil lan estrikti ke nou genyen nan kominote a, mwen menm ki pa yon atis, e kijan nou menm nou ka kontribye nan devlope e oubyen pwopilse kesyon diplomasi kiltirèl sa? Bon, e sa n ap fè jodi a, se yon egzanp dekspresyon ke li ye, sètadi ke nou chita, nou kòmanse yon konvèsasyon, tout bagay kòmanse avèk yon ide. Lide a, li dwe mennen dè echanj. Men atansyon, mwen pa chita la dèyè mikwofòn sa a nan Zoom sa a, se domaj mwen pa t ka avèk nou an pèsòn, men mwen pa chita la avèk yon pretansyon ke m gen tout repons. Sa ki pral fè nou avanse kòm yon pèp, se lè nou aksepte ke solisyon yo ap sòti nan diferan nou. Ke li oke ke yon moun pran mikwofòn nan, li di Madam Honora, m pa dakò avè w. Men pandan l ap di m li pa dakò avè m nan, li pral di m yon bagay ki pral enfòme m, ki pral grandi mwen, ki pral fè m pi bon. Donk, e mwen panse ke sa n ap fè la a, tip de rankont sa yo, tip dechanj sa yo, li enpòtan. Dezyèm bagay, se ke nou menm nou se yon kominote ki a leksteryè d'Ayiti. Dakò? Nou pa kapab egziste an maj, odesi ou an desou de yon mouvman nasyonal ki dwe kòmanse anndan Ayiti. Moun ki anndan Ayiti yo, ki rete anndan Ayiti yo, k ap goumen, ki ap pran tout kalite frap pou yo egziste, pwodiksyon prensipal lan, manman pwodiksyon kiltirèl nou, se toujou la l soti. Nou menm n ap travay avèk yo. Mwen p ap antre anndan yon konferans Ayiti pou m antre avèk yon pretansyon ke m gen tout repons. Dayè, ou fè 3 mwa ou kite Ayiti, ou defaze. Dakò? Mwen gen yon distans pa rapò avèk Ayiti paske m pa viv nan peyi a ankò. Mwen dwe louvri zòrèy mwen pou m tande, pou m kominike avèk moun ki la yo. Epi ansanm, nou menm kominote ki deyò yo, nou gen diferan kominote. Nou gen kominote ki nan peyi frankofòn, ispanofòn, isit, nou menm isit, Ewòp, Afrik, Ayiti, Ayisyen toupatou. Kounye a, ki tip de platfòm e ki kote nou pral rankontre nou pou nou kapab mete sou pye yon bagay ki kohesif, yon bagay ki bon pou Ayiti, ki bon pou tout Ayisyen. Mwen panse ke se tip de konvèsasyon sa yo, se rèv mwen pou tip de konvèsasyon sa yo. Pafè. Mwen prèske si ke Telor Management p ap just tease nou avèk yon kòkennchenn sijè konsa, apre sa pou l lage n nan wout. Vwala, medam e mesye, se te yon prezantasyon ekstraòdinè paske ou vrèman atize sa ke mwen pa t janm konnen ke yon konsèp konsa te egziste. Tanpri, ede m bat yon gwo bravo epi mèsi a madam Cassandra Honoratus. Mèsi anpil. Nou pral bay posibilite pou youn ou de kesyon e mwen panse ke se an tout entwodiksyon ke nou ye sou yon kòkennchenn sijè konsa. E si nou gen entèvansyon, e n ap ba ou 30 segond, kesyon ou nenpòt ki entèvansyon, nou p ap gen pwoblèm pou fè sa. Ok. Vwala, mwen panse ke tout moun te edifye, nou pa gen mo pou nou remèsye w. Menm a distans, w ap kontribiye, e petèt ke ou se egzanp tanjib la ke w ka bay, kontribiye nan echanje sou lide diplomasi kiltirèl lan, se youn nan fason ke w pwouve e ou menm ki nan sosyete sivil la, ou ka patisipe nan rehose kilti ayisyèn nan. Nou apresye sa, nou vle di w mèsi. E egalman, si gen moun ki sou Zoom nan ki te gen yon kesyon, e si nou te drop li nan chat lan, e tanpri, èske genyen? Donk nou dwe bay yo opòtinite tou, na eskize m, se de zodyans. Donk si yo genyen yon kesyon, nou vle fè si ke nou verifye sa. Verifye sa. Vwala. Mwen panse ke se sa. Si ou gen yon dènye mo nan yon trantèn de segonn, se kisa y ap ye? Dènye mo mwen se pote kilti chak fwa ou ouvri bouch ou, chak fwa ou nan yon travay, w ap travay avèk ameriken, lè n ap travay Ozetazini nou travay avèk tout kalite kilti, se pa avèk ameriken sèlman, chak fwa ou ouvri bouch ou, chak fwa ou prezante tèt ou, chak fwa ou kanpe yon kote tankou yon fanm ayisyèn ou gason ayisyen, mete tèt ou nan yon sitiyasyon pou pote drapo peyi w wo, pou reprezante kilti w wo, jan ou trete kilti ou, jan w trete peyi w, se konsa moun ap trete w. Sa. Sa se dènye mo m t ap di. Madam, mesdames et messieurs, Madame Honora Mèsi. Mèsi. Mèsi enfiniman. E vwala, e se te premyè konvèsasyon ke nou te genyen. N ap pran e yon 3 minit sèlman, e yon minit, yon minit, bòs mwen di mwen, yon minit pou nou ka fè yon ti echanj, e toutswit aprè n ap rantre nan lòt prezantasyon. Nou vle ke nou ankouraje ke anbyans lan li trè konvivyal. Ou konprann? Si m te konnen m te mete ti mayo, m genlè pa l tou sa fè m yon ti jan twò entimidan. Ou konprann sa m di w lan? I'm gonna take it off, you know. Ou konprann sa m di w lan? I'm a Boy Scout, by the way. Sa vle di depi nou la, bon, m poko fè n chante, m poko fè n danse. So you never know what's coming next. Donk m ta renmen ke nou relax, pran ti bagay pou n manje, epi echanje tou, paske nou anbyans de senpozyòm, echanje sou lide a. Mwen menm, sa gentan atize m, l'idée de la diplomatie culturelle. Merci, mesdames et messieurs, n ap retounen rapidman dans une ou deux minutes. Alò mwen, m pa merite yon bravo, pa gen pwoblèm. Kòman l ye la? Yes, you did, I know, right?